Well, hello, hello everyone. Hello, I know it's me, it's me, I promise, it's me, it's me, it's me. Kòman nou ye moun mwen yo? M swete nou anfòm, mwen sonje nou anpil, anpil. E jodi a, se avril. So, avril se yon mwa ki pale de strès. Kisa strès ye? Kisa ou ka fè pou ede tèt ou lè ou santi ou strese? Kèlke ti teknik ki ka ede ou soulaje strès ou. Paske ou konnen tout moun strese. Anyway, si ou poko abòne sou chanèl sa, m ap mande w tanpri fè sa pou mwen. Abòne sou chanèl la. E pa bliye peze klòch la pou ka jwenn notifikasyon videyo nou yo. Paske ou konnen nou renmen fè ti videyo yo. Right? You know that. I know that. He knows that. They know that. Anyway, anglè k ap tonbe jodi a. So guys, listen. Jodi a nou pral fè yon ti koze sou zafè strès la, paske mwa davril se mwa ke yo mete apa pou tout moun evalye strès nan lavi yo. So, nou konnen ke nou tout nou strese anpil, but gen kèk ti bagay ke nou ka fè pou ede tèt nou, right? Strès se yon bagay ki vini nan lavi tout moun. Nenpòt bagay ka ba w strès. Ou pa ka peye kay la, li ka ba w strès. Ou pa gen travay, li ka ba w strès. So, sa vle di gen anpil, anpil bagay ki ka vin avèk strès nan lavi nou. Yon moun ap ba w pwoblèm, mennaj ou ap ba w pwoblèm, mennaj ou kite w. Tout bagay sa yo ka mete strès nan lavi yon moun. But, sa ki enpòtan, tout moun gen strès. Sa ki enpòtan, se kòman ou jere strès la ki enpòtan. So, ann koze sou zafè strès sa. Paske nou pa vle strès tiye w. Gen kèk bagay ki bezwen elimine pafwa pou retire strès sa nan lavi w. So, si w santi w strese at the moment, m nan travay la, pa egzanp, m nan travay kounya la, gon pasyan ki coded, you know, like, bagay yo anpil nan men m, doktè ap rele nan tèt mwen, pasyan ap rele m, you know, coworker ap rele sou mwen, m pa konn sa pou m fè. So, m bezwen pran yon ti tan, pran yon ti segonn, epi pou m respire deeply. Sa vle di m pral take a deep breath. Oh, m gentan soulaje wi. So, sonje, respire nan nen w, epi kite l soti nan bouch ou. M ap fè l ankò pou wè. Oh my gosh. That se youn nan pi bon bagay ki relief, ki ede strès la soulaje pi vit pase tout bagay. Tout sa w wè k ap fè tèt ou cho, pran yon segonn, 2 segonn, take a deep breath. Ann nou fè yon lòt ankò. Wè, m prale l trè fon, m kenbe l pou yon segonn, and then m kite l soti nan bouch mwen. Lè l soti nan bouch ou, sipoze santi e kòmsi chay la ki te sou do la ap deplase. Lòt bagay nou bezwen fè pou nou kenbe strès nou sou kontwòl, se chanje stil nou. Stil, lè m di stil la, m pa pale de jan w abiye non. M pa pale de jan m bwòdè a la non, I'm just kidding. M ap pale de fason nou manje, egzèsis nou fè. Ou konprann li enpòtan pou nou fè egzèsis, yon fason pou nou kapab kenbe strès nou sou yon level ki trè trè ba. Pou nou fè ti egzèsis, pou nou manje byen, manje bon manje, pa manje farin ase. Kwè m si w vle, m konnen jan farin nan bon. But n ap manje mwens farin yon fason pou nou kapab kenbe stress level nou anba yon level ke nou ka deal avè l. Lòt bagay ki enpòtan pou nou fè moun yo, se yon kesyon de kòman pou nou manage time nou, kòman pou nou manage schedule nou. Pa pran twòp bagay sou do w, pa pran twòp bagay ni lakay, ni legliz, ni travay, ni everywhere la, ou mete yon pakèt bagay nan schedule pou yon jounen. Kote tan ki gen pou ou, kote ki lè ou menm w ap gen inèdtan pou kapab fè yon ti repoze, pou kapab pou mind ou pa fokis sou lòt bagay ke ou menm. Fòk gen tan pou ou. ou trè enpòtan nan picture a, nan foto a, nan imaj la, ou trè enpòtan. So, fòk ou fè si ke ou kite yon ti tan pou ou. Mwen menm, m toujou di nou sa, se sa fè anpil zanmi m yo toujou di se Advantis mwen ye anba chal, undercover, paske le samdi m toujou gen, m pa kè ki lè li ye, m ap gen yon ti tan, gen kèk bagay m pa fè le samdi, paske samdi se jou prive m li ye. Pa egzanp, si m vle al pran masaj, oubyen m vle al fè zong mwen, oubyen sousi m, oubyen whatever sa li ye a, jou sa m pa negosye l paske se jou pa m. Lòt bagay nou bezwen fokis sou li ki ka ede nou avèk e pou nou manage tan nou, se itilize telefòn ou gen, nou tout nou gen smartphone, itilize telefòn nan pou kapab mete yon seri de to-do list. Pa egzanp, si m gen tèl bagay pou m fè, m fè l, mete l nan telefòn nan, ou konprann, pou m pa, kounye a lè m gade tout sa w di m, w ap wè m gade kalandriye m, because m p ap mete yon pakèt bagay nan kalandriye m nan yon jou, yon sèl mwen menm ki genyen. So, m p ap fè sa. So, ou ka fè sa, oubyen tou ou ka achte yon planner, gen moun ki renmen ekri pito olye de telefòn. Mwen renmen telefòn nan paske tout kote m pase telefòn mwen avè m, m ka fokis pi byen. So, sa, li, you know, li easy pou mwen. So, si ou panse li easy pou fè, eseye l pou wè. Ou pa janm konnen. Lòt bagay se meditasyon. Meditasyon nan tout channel YouTube yo gen tout sòt de meditasyon. Pou mete 5 minit meditasyon. Epi ou just pa panse de anyen, ou kite brain ou clean, vyèj, pou sèlman fokis sou ou pou 5 minit. Ou merite sa, ou vo sa, paske ou enpòtan. Ok? And you know I love you. What else you want? Anyway, pa bliye abòne sou channel la. My love is sufficient for you. You know that, right? Depi m renmen w, pa bezwen pè anyen ankò. Pa bliye abòne sou channel la, pataje l, peze dwèt gwo pous la pou ka jwenn, epi peze notifikasyon pou jwenn lè nou mete videyo deyò. Trè enpòtan. Lòt bagay ankò moun yo, pandan gen app tou tankou Headspace avèk Calm. De app sa yo se app ki espesyalman pou meditasyon. So ou ka itilize yo, download yo nan App Store yo. Apre sa, ou ka konekte avèk zanmi, because tankou m gen yon seri de gwoup zanmi. Depi nou ap pale, nou ka fè 3 zè tan ap pale la, se griyen dan, bay blag, pran blag youn sou lòt, you know, like it's so much fun. So, jan de bagay sa yo, se bagay ki ede ou amelyore strès, paske ou pa deal avèk strès la head on. Lòt bagay ou bezwen fè, se idantifye strès la. Kisa strès la ye, kisa ki strese m konsa. Paske mwen kounye a m rive nan yon laj kote ke kèlkeswa sa ki koz strès nan lavi m nan, m vle elimine l, m vle l soti. Gen bagay m p ap ka elimine, men sa m ka elimine a, m vle elimine l. M pa gen tan pou sa ankò. I'm just saying, you know, granmoun ap antre, m pa gen tan pou sa. E si ou santi strès la twòp pou ou, ou santi ou pa ka deal avèk sa k ap fèt yo, sa k ap pase nan vi w yo, ou pa konn kòman pou kontwole yo, ou pa konn kisa pou fè, best bagay ou ka fè se chèche èd pwofesyonèl. Chèche yon pwofesyonèl, fè l konnen pwoblèm nan, and then pwofesyonèl la li menm li la pou sa, l ap ede w. Ok, sonje li vo lapèn pou pran tan w, pou pran san w, pou chèche èd pou ede tèt ou, paske ou se yon moun ki enpòtan. Ok, fè practice avèk ti teknik yo, pran ti tan pou tèt ou, fè ti kouche pou lè w pa nan travay, ou pa bezwen chita nan televizyon tout jounen, but pran ti tan pou repoze. Just kouche, just relax, it's ok, get off the phone, get off the TV, oubyen tou al fè ti mache pou mete espas ki diferan nan mind ou, nan sèvo ou, nan brain ou, tout jan de bagay sa yo. Anyway, m te kontan avèk ou jodi a. It's your friend. I love you guys so much. Mèsi pou sipò nou, mèsi tout moun ki abòne yo, ou menm ki poko abòne, pa bliye fè sa. Pa bliye, pa bliye, pa bliye at Infinite Insight, se channel nou. Nou nan YouTube, Facebook, TikTok, everywhere. So, follow nou, and then pataje channel nou a tout moun. Mèsi. I love you so, so much. You see? I love you. This is chest now. This doesn't say I love you. But anyway, I love you, I love you, I love you. Have a great, great week, and I'll see you soon.